Se yon gran privilèj, yon kontantman pou m pami nou aswè a, pou m salye nou. E aswè a, mwen santi m kontan, m rejwi pou m pami moun sove yo. Malgre l pa fasil, sa avèk anpil difikilte, anpil dlo nan zye, anpil tristès. Men Bondye nan amou l, nan konpasyon l, li pèmèt nou jwenn gras sa. Se pa yon gras ki fasil. Aswè a, nou pral kote Letènèl, paske san Bondye te vèse pou mwen, pou ou tou. Nou pa esklav dyab, nou pa anchene anba pouvwa Satan. Se pou nou ranmase otorite nou, kapasite nou, paske Dye te vèse san l pou mwen, pou ou deja. Pa panse w prizonye dyab, se pou w prizonye pou Letènèl, se pou w esklav Bondye, pa panse w esklav dyab. Gen de presyon advèsè a ap ba ou, se pou w pa reyisi wayòm Bondye a. Pa pran presyon nan men oken dyab, paske Jezi Kris te mouri, li sezi ak lanmò. Lanmò pa gen pouvwa pou l fè sa l vle. Si ou menm ou asepte pou lanmò fè sa l vle.